choz, apresye sa ke w ap apresye a. Pou apresye sa ke w ap apresye a, fò qu'il y ait, donk, estime de soi. Donk, sous-estime de soi, fò w pa kite sa domine w. Surestime de soi, fò w pa kite sa domine w. Donk, fòk ou se yon moun ki renmen li. Ayisyen pa renmen li non, mesye Désir, m toujou sa. Monchè, vre, e sa pa fasil non. Ok, ann ale la kounye a. Nou pral fini, nou pral fini nèt. E lè Milyen leve le maten, lè Milyen leve le maten, ki premye bagay ou fè lè w leve le maten? Premye bagay mwen fè, mwen di Bondye mèsi paske m dòmi m leve. Paske somèy se kòmsi se ti frè lanmò. Ki dezyèm bagay ou fè apre lè w fin di Bondye mèsi? Alo? Wi, ki dezyèm bagay ou fè apre lè w fin di Bondye mèsi? Dezyèm bagay, a, ou poze m gwo kesyon wi. Bon, m pa konnen. Ou poze m gwo kesyon wi, se poutèt sa m te di chak moun ki gen privilèj tande live sa, monchè, se yon kokennchenn konesans, se yon kokennchenn benediksyon yo jwenn aswè a. Dezyèm bagay ke m fè, ke m ap konseye tout moun fè, lè w fin leve, pa kouri desann kabann nan, pran anviwon yon minit, 30 segond avan w desann, paske sèvo a li te o repo, kò w la li te o repo, letan ke sèvo a li menm l ap reprann mach li. Dezyèm bagay, donk bwè yon ti dlo avan ke ou al fè spò. Twazyèm bagay, mwen al fè spò. Katriyèm bagay, lè m sot fè spò, m chèche yon ti manje. Senkyèm bagay, donk mwen benyen. Sizyèm bagay, mwen fè yon plan daktivite jounalye. Setyèm bagay, mwen pati, m al travay. Wè la, nou pral fini nèt. Men, poukisa ou pa tande jounal, ou pa tande nouvèl, ou pa tande enfòmasyon k ap bay? Poukisa ou pa fè sa? Bon, antanke antreprenè, mwen fè jounal wi, men m pa ba l yon priyorite, paske peyi sa a, si yon nèg ap plede tande jounal, monchè, tèt ou ap vire nan men w, w ap fè sik, w ap fè tansyon. Lè lide m di m mwen tande bagay sa yo, mesye Désir. Monchè, e mwen vrèman felisite w. Se rezon k fè m poze kesyon sa, se paske lajenès ayisyèn yo plis fokis dèyè zen, yo gon bagay yo rele bòz. Ou pa ka leve granm maten premye bagay ou fè, ou jounal. Yeah, ou ka toujou tande jounal la. Men ou pa ka premye bagay ou fè pandan ou kouche nan kabann nan, ou tande yon jounal. Pandan ke ou pral dòmi, ou tande yon jounal. Sa di ke ou leve avèk jounal la, epi ou al dòmi ankò avèk jounal la. Men lespri a, panse a, kisa ou mete ladan? W ap twomatize. Lespri ap twomatize. Se egzak.